anfòm wi menn. Pa wè w menm non. Ah, nèg ap regle yon seri de bagay. Sa l ye frè m, fò w regle yo frè m. Ay, peyi sa pa ofri moun anyen. Anyen menm peyi sa pa ofri nou. Ah, monchè, menm mwen m dèyè lage kò m la frè m. Ah, monchè, peyi sa se tout peyi sa n ap viv la, la se yon peyi rakèt ki ye, tout nèg ap viv sou rakèt. Ah, e pitit ou yo, kòman yo ye menm? Monchè, m ap regle ba yo pou yo wi. Sa w ye la menm? Ah, monchè, m ap regle ba yo pou yo, m gon patnè la k ap regle yon pakèt fo pyès pou mwen la. Fo pyès? Monchè, ou konn nan ki peyi n ap viv. Ah, m pa kwè bagay sa, monchè. Ou pa kwè, epi ou gen kwè misye menm. Se yon pakèt fo pyès. Epi m ap di w sa menm. Kote m ap pale avè w la, m mouri. Ou mouri? Ah, monchè, m mouri. W ap pale avè m ou di w mouri? Bon, m di w m mouri, monchè. Kòman w mouri? Epi, ou poko ka konprann tou, ou poko entelijan, monchè. M di w m ap regle pyès. M mouri. Sa vle di, ak de dezòd? Ah, monchè, sa l te ye? Kòman w ap fè menm? Patnè ap pote l pou mwen, ou gen pou wè monchè. Tann monchè. M pa kwè bagay sa w ap ban m la monchè. M pa kwè. Kòman ak de sa w fè nan men w tandike w poko menm. Sa misye ap di la? Bon mwen m ta renmen wè sa. Ou pa konn nan ki peyi w ap viv, ou pa konn nan mond w ap viv la la? M ta renmen wè sa. Ebyen ou pral wè sa? Ebyen ok. Ebyen m pral rele misye. Fè m wè sa. Ebyen m ap rele misye wi. Antretan la banm rele misye. Ya, sa ka fèt la? Ah ou nan wout man? Ebyen ok. Yo, misye nan wout wi. Misye nan wout? Misye nan wout. Ah men wè sa men. Ebyen monchè, misye gen pou vin avèk pyès ou la, ou pral wè. Ya men. Ye nèt. Sa ki la mesye? Te di misye pa nan rans de 1, 2, pa, pa, dat. Mesye fou. M bay bon sèvis, bon sèvis. Ou gentan fin avè yo, ebyen mèsi, mèsi anpil. Monchè tout papye yo la wi. Tout papye yo gentan fini? Wi fòt nèg sa pa nan rans li bay bon sèvis wi. Bon sèvis pou Ayiti, Ayiti m oblije ba li. Oblije frèm fòk brase frèm. M mèt verifye an la m pa rete non menn. Oh ebyen ok pa gen pwoblèm non menn. Bon sèvis mèsi men. Bon bagay. Toujou brase frèm. Konnen. Si w pa brase yap brase w wi. A fò. Yeah. Monchè sa se tout pyès yo ki la. Joel sa monchè tap jwe la. Wè la! Mwen ta renmen wè sa. Ebyen, gad tann monchè. Wè la, sa se papye Palè Nasyonal. Palè Nasyonal? A monchè! Wi frè! Ou t ap travay nan palè? A! Sa m sot di w talè a la menm. Ou pa konprann anyen? Wè la, sa se papye Mezon Blanch. Mezon Blanch, kote Obama ye a wi. Oh monchè! Wi fo nèg la monchè. Nèg la menm la konn li poko ale men li gentan gen papye. Gen pi gwo pase Mezon Blanch toujou monchè. Sa se papye syèl. Papye ki syèl? Ah monchè, pa fè m sa monchè. Sa w konprann de li? Eh eh, misye bon. Ha! Misye bon. Talè, talè. Ha! Misye m t ap pale w de. Wi, ak de dese a m bezwen. Ke m te di m te mouri? Wi, ak de dese a. Mouri. Wi fout! Non. Nèg sa yo non. Oh! Wè make Desede le 3 mas 2016. Monchè m gen pwoblèm. Misye mete m mouri twò frèch. Bon nèg la fè tout bagay sa yo pou 3 mas 2016 li mete w. Misye mete m mouri twò frèch monchè. Ou pa menm mouri menm. Ki lè? Ah monchè misye mete m mouri twò frèch monchè. M poko menm santi non menm. Wap pale de santi. Menm pou ou poko mouri. Ah monchè, non sèlman sa misye ta dwe mete m mouri omwen 3 zan 4 an menm. Pa anzwe non menm. Ay si e sa w di m nan fò konsil la wè w konnen m gentan mouri. Ah monchè misye pa fè bagay yo, m pa menm santi menm. Ah misye pa fè bagay yo. Misye brase w menm, misye brase w. Misye brase, misye pa dwe fè bagay la konsa monchè. Misye, ou konn tande pale sa vle di tou, si w pa brase y ap brase. Misye brase m menm. Gade wè. Kòman yo pa pran w la? M di w yo p ap kwè m. Sa k fè yo p ap kwè w? Misye mete dat la twò frèch menm. Bon, w ap pale de dat ki twò frèch. Ann pale kò serye. Nèg la ba w papye palè nasyonal. Ki bon. Mezon Blanch. Bon travay. Nèg la menm arive ba w papye syèl la. Bon bagay. Kote Jezi wa a, nèg la, bon, mwen nèg sa yo fè papye sa bon pou m bay nèg yo lege. Poutèt nèg la fè yon ti senp erè. E la k pwoblèm nan. Pandan w ap kriye poutèt ou pa santi, w ap kriye poutèt ou poko mouri, epi w tou chita anfas mwen la. Ou genlè bliye si w pa mouri. Wi!